Ou sou ti chèz ba. Pèp ayisyen konsyan jodi a. Ke Jovenel pran lapawòl pou l krache sou nou. Li krache sou mizè nou, sou pwoblèm nou. Li krache sou sa nou ye kòm pèp. Jodi a, Jovenel ap pale n de sistèm. Jovenel se pitit sistèm nan. Se zonbi sistèm nan. Jovenel ap plenyen. Nou te peye w pou plenyen? Ou sot fè yon konferans pou montre pèp ayisyen l pa anyen. Pou montre mobilizasyon an pa anyen. Pou montre sa k ap pase nan peyi a pa gen pwoblèm. Paske w alèz nan palè nasyonal, pil moun ap ba w sekirite, lajan w lanmen w, lajan pèp la lanmen w. Jovenel, pèp la pral ba w repons. Nou pral ba w repons. Nou pral ba w repons. E n ap di polis nasyonal la, frè nou, kouzen nou, zanmi nou, sitwayen parèy nou yo, n ap di yo si yo pa vle san pèp la nan men yo, depoze zam yo. Depoze zam yo. Avèk ou ankò. Ou kreye komisyon, yo deside ke yo p ap chita ansanm avèk prezidan repiblik la, yo menm mete yon komisyon de passation de pouvoir, pour vous informer, Monsieur le Président. Jodi a nou nan mwa oktòb, lekòl pa ka ouvri, gen moun ki ap mouri, ensekirite ki ap fè raj, to denflasyon ki prèske 20%. Ou sou Jiski kote, Ti Chèz Ba Monsieur le Lakay Président, Media. Daniel, je pose une question. Taisez-vous, hein. Jiski kote, Monsieur le Président, ou prè pou rive? Kisa, si nou rive ladan l, ou panse wi, se ap vrèman le moment pou Prezidan Jovenel Moïse di wi, je dois me décider e m pa kapab kontinye ankò, piske anpil moun estime jodi a ou pa genyen kapasite e lejitimite pou w kontinye dirije, e kiyès k ap sou tab dyalòg la? E premyèman, m ap di w li, m ta renmen reponn kesyon an pa dènye pati a. Lejitimite yon prezidan, li jwenn yon sèl kote. Yon grenn kote, pa gen de kote prezidan jwenn lejitimite l. Nan eleksyon. M vle sa pou klè pou nan tèt tout jounalis. E m ta renmen si gen lòt jounalis ki gen kesyon sa ke yo pral poze ankò, yo tou gen repons lan. Sa vle di lejitimite a se nan eleksyon. Si se nan eleksyon ke w jwenn li, ka gen mekontantman nan jan w ap dirije. Men kote ke w pral bay repons lan se nan eleksyon. Sa vle di fò w vin bay repons pou di ke si se rejim politik sa ke mwen te chwazi, mwen pa vle l ankò. M vle pou l chanje. Se pou sa ke mwen tou reponn pou m di ke kontestasyon yo, ankò mwen ap pale a pèp la, yo reyèl e m pran konsyans de yo. E m tande yo, m konprann yo. Men kontestasyon yo tou, jan jounalis Michel Joseph sot di l, se pa yon enpwisans oubyen yon enkapasite pou nou ta kapab fè fas a sistèm nan. Sa ki rive nan kontestasyon sa yo pou nou konprann yo jodi a, nivo de prekarite peyi a, ki fè ke lè yon prezidan ki rive o pouvwa avèk yon foug, avèk yon angouman klè pou l ale kote l pwale a. Lè l rive, Ou sou Ti Chèz Ba Lakay Media. Se te mwen menm ki te fè pwomès yo, e m te fè yo pou kont mwen. Men lè pou m reyalize pwomès yo, jodi a, prezidan an, se pa pou kont li l ka reyalize yo. Premyèman, ann di gouvènman. Si pou prezidan an reyalize pwomès li, fòk li gon gouvènman, pa vre? Pandan 2 zan e 8 mwa mwen fè nan tèt peyi a, mwen vle di tout moun 2 premye ane yo, nou travay, e nou travay avèk kominote entènasyonal la, nou travay avèk les bailleurs, les partenaires techniques et financiers. Nou te rive nan mwa de mas 2017 a on konklizyon kote gon pwogram de finansman ki prepare pou 3 zan, ki te gen ladan l Bank Mondyal, BID, Inyon Ewopeyèn, Bank Ewopeyèn Denvestisman, Bank Karibeyèn de Devlopman, Taiwan, le Fon Monetè Entènasyonal, FIDA, USAID, Ajans Espanyòl de Devlopman. Nan pwogram sa a, m pale de mas 2019 la, nou te rive ansanm mete de pwogram sou pye apre 2 zan de travay ki te evalye a prè de 2,5 milya de dola. Chif yo la. Bank Mondyal 600 milyon, BID 900 milyon, Inyon Ewopeyèn 504 milyon, Bank Ewopeyèn Denvestisman, paske fò n pa bliye gen prè, gen don nan yo tou. Bank Ewopeyèn Denvestisman an se yon prè 60 milyon de dola, li menm li te la pou nan wout ke n t ap konstwi yo, yo menm pou yo te pran chaj sou zafè pon yo. E BID t ap mete yon kòb tou, paske gen anpil pon nou te gentan idantifye prè de 98. Gen Banque Caribéenne de Développement ki li menm vin avèk yon don de 50 milyon. Taiwan, ke nou konnen prè Taiwan nan 150 milyon de dola, ki pou te pèmèt nou konstwi rezo elektrik nan 150, nan 135 komin nan peyi a. Sa vle di 51 ti komin, epi avèk zòn metwopolitèn nan. Gen FMI ki te pare pou vin ak 229 milyon, e FIDA, ki se Fon Entènasyonal de Devlopman Agrikòl ki te ap vini ak 23 milyon. Epi pwogram USAID yo. Men, le 18 mas, palman an jete gouvènman an. Depi lè sa a, prezidan an nonmen yon premye premye minis. Mwen nonmen yon dezyèm premye minis. Sa gen 8 mwa. Pou m pa di l pral gen 9 mwa. Nou pa janm ka fè aplikasyon ke nou te prepare pandan 2 zan an. Paske fò n pa bliye, lè m rive prezidan, tout sa m te jwenn, se avèk yo m te itilize. Sa vle di m te jwenn resous imèn yo pou n te prepare, nou te fè plan idwolik nasyonal la pou n te idantifye 450 000 ekta plèn ki gen nan peyi a. Famez fraz mwen an ki te di m konn kòman pou m met tè, solèy, dlo ak moun ansanm nan. Sou li nou kanpe, nou gentan monte yon pwogram irigasyon pa ponpaj solè ki idantifye atravè tout peyi a. Menm plèn di Cul-de-sac, nou te gentan idantifye 43 sistèm pou n enstale. Kòb yo la nan sa m sot di a. Men ak ki gouvènman? Se pati sa m vle pou ke pèp la li konprann jodi a. E sistèm sa ki kanpe, si nou gen aveu d'impuissance ke nou te fè, nou pa t ap rive la. Nou pa t ap kòmanse chanje sa nou kòmanse chanje yo. Nou pa t ap kòmanse anile kontra nou kòmanse anile yo. Men fò m di ke sistèm sa a, kapasite ke l genyen pou l rejenere tèt li a, se sa nou wè k ap pase jodi a. Lekòl pa ka ouvè. Menm nan peyi kote ki gen lagè, m vle pale de Yemen ki nan gè jodi a, Siri ki nan lagè, gen lekòl. Paske nou pa menm vle pale de avni timoun yo non sèlman. Se avni nasyon an ke n ap ipoteke. Lè gen de moun ki antre yo, m vle pale de pwotagonis yo, nou yonn nou l ap batay kont lòt, epi lekòl la nou fè l sibi aksyon. Nan nivo gouvènman an, mwen konnen ke premye minis lan, e se pou sa ke m mande près la, ke mwen konnen ke premye minis lan tou ap pare pou sa, pou fè yon konferans de près ki kap pèmèt ke l reponn sou kesyon sa yo, pou n konnen desizyon ki pran, dispozisyon k ap pran pou ke lòd, sekirite retounen nan peyi a. Men pou zafè serenite a, m konnen se mwen k pou pale ak nou. M ap pale ak nou jodi an, pèp la, pou m di nou, tèt nou, fò nou mete l an plas. Si nou pa met tèt la an plas, pou n konprann ke 2 zan 8 mwa alatèt yon peyi tankou Ayiti, sa sa vle di? Kote sistèm nan soti pou mennen nou an, nou p ap ka ale la. Paske nou te ban m tèt pouvwa a, nou pa t ban m tèt pouvwa pou m mennen Ou sou Ti Chèz Ba Lakay, medya E se sa k fè jodi an, desizyon ke m ap pran, paske jounalis la sot di ke depi 2 zan 8 mwa, m ap tante pale ak moun, opozisyon an pa dakò. Men m ap reponn li pou m di l 20 fois sur le métier, remettez votre ouvrage. Kèlkeswa kantite fwa sa ap pran, kantite tan sa ap pran, n ap toujou pare pou nou mande dyalòg la, e yon dyalòg fran, yon dyalòg sensè, kote nou ka di men tout bagay yo. Mwen menm kòm prezidan m pare. E m kwè ke les gardiens du système, les héritiers du système, e m ka di, gen menm moun ki nan opozisyon politik ke n ap pale a, ke nou ka konsidere kòm des victimes du système aussi. Pou yo vin chita, pou nou retire peyi a, pou nou pa refè 86, pou nou pa refè 2004. Paske, jan gon gwo syantifik ki te di l, si w fè menm bagay la w ap tann yon lòt rezilta, ou twonpe w. Menm bagay ke w fè a, l ap pwodui menm rezilta. Sa vle di, les mêmes causes, yo pwodui les mêmes effets. Yon lòt kesyon. Mèsi. Bonswa, Mesye le Prezidan. M se Eloge Bilfort, m travay pou Radyo ak Televizyon Metropole. Mwen ta renmen w ba nou yon presizyon e m ap gen yon kesyon e alafen. Presizyon se kisa? Se ke ou ensiste anpil, si m dwe tounen sou kesyon konfrè mwen Vladimir Guidory te poze talè a, sur le fait que le pays est dirigé. Ou anonse gen anpil dispozisyon ki deja pran tou sa, men ant dispozisyon yo e les faits, gon abim de diferans. Jodi a nou a 6 semèn de kriz nan Ayiti kote ke lekòl pa janm louvri, pa gen sikilasyon veyikil reyèlman nan Pòtoprens, sinon ou kapab wè l maten an, kote m ap pale avè w la pa gen di m ap ka kite Chandmas la. Nou nan yon kontèks de kriz kote ke dènyè entèvansyon w fè e sou antèn televizyon nasyonal anvenime l. Jodi a w ap pale la a, pa gen anyen k di m 30 minit Ou aprè sou Ti Chèz konferans Ba de près Lakay, sa a, kisa medya k ap pase nan pa w la, kapital la. pa w la. E nan kontèks sa a, kisa ou menm, mesye prezidan, ou rele yon peyi k ap dirije? Se presizyon sa a m ta renmen w ban mwen. E dezyèmman, ki lè lekòl ap louvri? Eloj, m byen kontan, e, men ou dakò ke se nan palè nasyonal ke w ye la, pa vre? Bon. Epi m ap tou di w li, jodi an peyi an sa l bezwen kòm jounalis, m ap mande ou menm tou pou patisipe ladan l, li bezwen lapè. Li bezwen serenite. E m ap di pèp la, serenite sa ak lapè sa a, se lè nou rive kapab mete tèt nou ansanm pou pa gen yon diskou vyolan, lè laprès kapab jwe wòl pa l, pa egzanp, lè nou pale de pou n soti la, ou di ke ou pa menm kwè si w ap kab soti la a, mwen m ap di ou, nou ap travay pou ke serenite tounen nan peyi a. E se wòl chak Ayisyen, sa vle di ke w te manm laprès oubyen ou te on Ayisyen òdinè, pou n ka travay pou ke lapè retounen. 6 semèn peyi a, ou estime ke gen tibilans anndan l. Mwen menm mwen ka di ou ke tibilans sa yo, se de mekontantman ki lejitim. E m sot di l, m sot pale avèk popilasyon an, m pale a pèp ayisyen an, ke m ap kontinye fè. Ke tibilans sa yo, si se yo menm, pa egzanp, ki te kapab rezoud pwoblèm peyi a, jan ou menm ou sot di li, nou te ka lwen, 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 lwen. Fòk nou tout travay ansanm. Jan m sonje te gon on mizisyen ki te gon mizik, li te pale banm, li te pale de banm on ti limyè souple. M panse ke limyè sa se li pou nou tout, pou nou kapab pote yonn bay lòt. Peyi an, s on peyi ki an kriz. E kriz sosyal, kriz ekonomik, kriz politik yo, yo pwofond. Men sa m vle di pèp ayisyen an jodi a. Kriz politik, kriz sosyal, kriz ekonomik, gon sèl jan nou ka rezoud yo. Nou ka rezoud yo lè nou deside nou tout nou met tèt nou ansanm. Si n al pran, nou kite nou pran nan menm pyèj sa a, entèl pa ladann, entèl ladann. Nou wè sa k pral rive. Ann pran egzanp, gade sa k te pase an 1986. Pèp la pran lari, makout pa ladann. Ki sa l bay? Li ban nou konstitisyon ke l ban nou an, ki gen yon atik ke yo mete ladann menm pou yo te mete makout deyò pandan 10 an, pa vre? Ou sou Ti Chèz Ba Lakay, medya Li ban nou ant 1987 e 1991, li ban nou 6 koudeta. Ki sa l bay? Li bay yon anbago ki kòmanse an 91, ki fini an 94, ki apovri peyi a. Ki sa l bay? Li vin bay yon prezidan kote se 20 mil. L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Ba Lakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Ba Lakay.